Jodi a ou gen mennaj oubyen ou pa gen mennaj? M pa gen jodi a. Ki fè pafwa ou gen mennaj yon jou, gen yon jou ou pa gen mennaj? Depann de moun ki mande m. Jodi a ou pa gen? Pa rapò a mwen. Good. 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 God. Oh Bondye papa. Oh papa. Ou konn sa m vle, m pa vle. M vle retire bagay sa, m vle kòmsi pou toujou gen mennaj pou mwen menm. Pou pa janm anvi di yon lòt moun ou pa gen mennaj. M vle konble vid ou. M vle trete w byen. M vle fè w plezi. M pap ka ba w lajan paske m pa rich. M pa posede lemond. M gen lajan pou nou manje, pou nou viv byen, pou nou pa janm pase grangou. M ka travay di pou m fè w kontan. Men m renmen w santi w fanm ki pi erez nan mond lan. Ou konn yon bagay? Pa gen moun ki bon menn. Tout moun fè erè nan vi a. Tout moun fè yon bagay ki pa bon. Pa gen gason ki pafè. Men m ta renmen nèg ki fè w santi w espesyal. M ta renmen nèg ki fè w santi w ou se rèn vil la. E m ta renmen w pa janm santi w vid pandan yon segond. M ta renmen konble w chak segond, chak minit, chak è, chak moman. Ou èske w kwè nan maryaj? Mwen pa ka di m kwè nan maryaj, paske m poko janm marye avèk yon fanm, ni nan live, ni an jwèt, ni an blag, m poko janm marye nan vi m. M pa ka di m kwè nan maryaj. Men m gen konfyans ke. Èske w gen yon moun ou ta marye kounye a? Aw. Ou se m zon marye kounye a? Aw. Aw. Maryaj pa sèlman lè yon pastè oubyen yon predikatè vin selebre w menn. Lè w renmen yon moun, ou konekte avèk moun nan, tankou se yon maryaj li ye menn. Paske w renmen moun nan, ou vle moun nan. Depi kè w vle yon moun, ou deja marye avè l. Men si w vle pou m marye avè w devan lemond antye, m prè pou m fè sa. Pou m montre lemond antye ke se ou m vle. Ou pa gen kè w ap brize? Non. Paske m sèl, m poko janm fè sa nan entènèt la. E m pap janm fè sa, si m fè l, se pou la premye fwa m pral fè l avè w. Tripotay yo m wè nou. M wè nou lòt bò a. M wè nou. God have mercy upon us. M wè nou. M wè nou. M wè kòmantè, m wè nou. E mwen se nou. M wè nou tande. Di konsa m mèt kwè nan ou. M wè nou. M ap gade. M ap gade. M wè nou. Gen fanatik ou k di m mèt kwè nan ou. N ap pouse l, n ap voye l, n ap pouse l devan, n ap voye l. N ap pouse l, n ap pouse l, n ap pouse l, n ap pouse l. Ban m bagay la. M pa vle w gad kòmantè bò kote w la. Èske w vle m leve defi a jodi a? Èske w vle m marye avè w live devan tout moun pou la premyè fwa? Wi. Ok. Ban m mande pèp la avan. Mwen poukisa l mande sa? So moun yo ap pouse w. Men moun yo di m mèt kwè nan ou deja. E pa vre? E pa sa m wè non. Yo di m mèt kwè nan ou. Y ap pyeje m. So ki bò ou lakay ou la? Non. Ou pa lakay ou? So ou pa ka chanje rad? Kòman n ap fè pou n marye si w pa ka chanje rad? Nou bezwen chanje rad. Ou vle marye avè m konnya? Konnya ou vle marye avè m? Wi. Gaz, poukisa entènèt li a friz? Gaz, entènèt li a friz lòt bò a, m pa wè l. Ou la? Wi. Alo? Li friz lòt bò a. Alo? Ou wè m. Alo? Ou wè m. Alo? Gaz li friz. Ou wè. Alo? Alo? Gaz m pa wè l. Alo, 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 alo? Gaz li pa konekte. Gaz li dekonekte nan live la. Alo? Banm, banm, banm wè. Alo?